Madam e mesye, bonjou, bonswa, non pa m se Nelson Wallace, nèg Kenscoff la. Yep, yep. Jodi a m santi m vrèman kontan pou m prezan sur la radio Télé Jacques pou m prezante nou emisyon sa ki se emisyon Gad figi n. Si n fè yon konsta ki reyèl, n ap wè aprè deklarasyon Jimmy Cherizier alyas Babekyou ki se chèf Viv Ansanm nan te fè a pou l mande pèp la retounen lakay li, retounen vin viv lakay li. N ap wè pèp la vrèman kontan, se kòmsi yo t ap antre Kanaran. Tèlman yo te anvi wè kay yo, yo te fè yo kouri kite. Men sepandan, si n ap gade atravè de videyo k ap veyikile sou rezo sosyo yo, nou wè vrèman se le dezè. Kote moun sa yo t ap viv la tounen yon dezè. Kondisyon yo pa reyini pou moun sa yo ta retounen viv la. Paske pa gen anyen trete. Si n ap swiv, n ap wè, m pa kwè menm bèt ka retounen viv nan kondisyon sa yo. Pa gen anyen trete. Pa gen fil kouran, pa gen transfòmatè, anyen, anyen, tout kay kraze. Kay yo pa menm gen pòt, pa gen twalèt. Kondisyon yo vrèman pa reyini pou moun yo tounen viv la. Yo nouri anvi a vrèman. Sepandan, kondisyon yo pa reyini. Moun pa ka retounen, moun pa ka vin viv nan yon tèl kondisyon inimèn. Anyen pa reyini. Kòman moun sa yo pral tounen vin viv lakay yo pandan yo pa gen lajan? Yo vin pi pòv. Y ap bay lamizè tete. Ti komès yo te genyen yo pa egziste ankò. Bak sirèt yo te konn ap vann yo, yo pa ka fè l ankò. Yo pa rete anyen o pwen ekonomik nan men yo. Èske moun sa yo ap an mezi vrèman pou prepare kay sa yo? Pa egzanp, pou mete twalèt, mete pòt, fè reparasyon nan kay sa yo. E w ap gade menm legliz frape pa sitiyasyon sa. Kote legliz yo pa gen twotwa, menm tòl yo pa gen sou yo. Men kòman moun sa yo pral tounen viv lakay yo? Wi, tounen viv lakay yo se bon. Paske pa gen moun k ap janm alèz deyò. Se lè w lakay ou ou pi alèz. Paske lè sa ou ka fè sa w vle. Kay ou se chè mèt, chè mètrès. Ou ka dòmi, ou leve a lè ou vle, pa gen moun k ap pase w lòd. Ou ka leve, ou pa tèlman gen obligasyon paske se lakay ou w ap viv. Ou ka leve, ou manje yon pen a dlo sikre, ou rete. Men lòske se kay moun, ou vin gen yon sètèn egzijans. Ou vin gen plis efò pou fè. Paske ou pa vle moun pale mal de ou. Jiska prezan se pawòl mesye a zam yo n tande ki di pèp la retounen lakay yo. Men kote pawòl pa swadizan le gouvernement an plas? Swadizan les dirigeants de mon pays? Yo jiska prezan yo pa di kisa y ap fè. Kòman yo pral mete, kòman yo pral epole pèp sa pou tounen vin viv lakay yo. Lè n vle di epole, nou vle pale de mwayen ekonomik pou yo repare kay yo, pou yo mete pòt nan kay yo, pou yo mete twalèt nan kay yo, ki se de bagay ki trè trè krisyal pou yo viv nan kay. Èske moun ka al viv nan kay la san pòt? Èske moun yo ka al viv nan kay la san twalèt? Menm fil kouran pa gen, m ka dakò, petèt yo te ka eseye viv san kouran, men yo p ap ka viv nan kay ki pa gen pòt, yo p ap ka viv nan kay ki pa gen twalèt. Nan kisa y ap fè bezwen yo? Fòk nou ta jwenn dèzòganizasyon entènasyonal, nou p ap pale nasyonal, ki pou ta mete yon fon disponib pou bay pèp sa, pou pèp la retounen al viv lakay li, menm jan yo te konn viv kòmsadwa. Pou yo ka vakye avèk aktivite yo. Paske gen anpil ladan yo, se Kwabosal la yo te konn degaje yo. Se moun ki t ap viv au jour le jour. Sa vle di, yo kreye chak jou, yo fè ti kòb pou yo siviv, pou bay pitit yo, pou voye timoun yo al lekòl. Atravè imaj n ap gade sou rezo sosyo yo, sou lentènèt, nou wè Ayiti tounen yon dezè. Tout zòn katye popilè yo, nou wè pa gen anyen ki rete, pa gen anyen. C'est le désastre. Pou n pa di zòn sa yo pa egziste ankò. Pa gen anyen, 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 anyen. Pèp sa a, yo ta renmen viv lakay yo. Yo ta renmen vin viv nan ti kay yo. Yo te fè tout tan yo t ap konstwi sa. Gen moun ki travay Kwabosal, gen moun ki t ap vann kann, gen moun ki t ap vann yon bak sirèt pou te ka konstwi ti kay sa yo. Men koulye a yo pèdi yo. Ilèvrè, mi yo rete, blòk yo rete. Men pa gen pòt, pa gen twalèt. Kòman yo pral fè viv nan kay sa a? Jiskaprezan, nou pa janm tande mo Leta, pawòl pa Leta, swadizan, antre parantèz. Paske, dans ce pays, Leta pa egziste vrèman. Dans la pratique, yo pa egziste. Yo jis egziste de non. Yo pote moun non Leta. Ou tande non prezidan. Ou tande non le premye minis. Men jiskaprezan, atravè ak yo, aksyon yo, anyen de konkrè. Senpleman yo la pou touche. Woule bèl machin, bèl kòtèj yo, di vwayaje, di yo pral reprezante Ayiti. Kòman reprezante Ayiti pou fè kwa? Se moun sa yo, nèg sa yo, fanm sa yo, se moun si yo te gen santiman, fò yo ta wont pale de Ayiti. Paske pou le moman aktyèl, Ayiti se yon peyi ki egziste de non. Men dans la pratique, Ayiti pa egziste. Paske gen de kondisyon rekiz ki pou pèmèt yon peyi egziste, ki pou fè w wè yon peyi egziste. Paske anyen p ap fonksyone, anyen p ap mache. Se kòmsi Ayiti te an gè. Wi, Ayiti an gè antre nou. An gè youn avèk lòt. Paske tout sa k pase Ayiti yo la, tout dezas sa a, se pa etranje k vin fè l. Se pwòp nou menm ki detwi peyi a. Se pwòp nou menm ki kraze peyi a. Se nou menm ki fè tout sa k ap fèt la yo. E nou oze nou ap bay blan responsablite a. Swa Lèzetazini, Kanada, Lafrans, ba yo responsablite, di se yo menm. Non. Paske m pa wè blan ap kraze Ayiti. Se pwòp Ayisyen ant nou menm menm k ap kraze peyi a. Bon, donk, madam e mesye, c'est tout pour aujourd'hui. Randevou pou yon lòt jou. Se te Nelson Wallace, ti nèg Kenskòf la, sur la radio Télé Jacques pou prezante emisyon Gat Figi.